Manman, aprè Bondye se ou. Manman pa kalifònyòm, manman pa losmyòm, li pa skadyòm, manman pa plitonyòm, li pa platin, li pa liridyòm, li pa lò, li pa wodyòm, li pa paladyòm, li pa lajan. Paske, sa yo se 10 metal ki pi chè nan mond lan. Depi ou gen kòb ou gen mwayen, ou kapab achte yo, y ap vin byen prive ou. Men, yon manman pa gen pri, ou p ap janm ka rive achte yon manman. Paske, manman pa m se manman pa m, manman pa w se manman pa w. Manman tèlman renmen pitit li, li gen yon sèl pen, li bay pitit li manje l epi li menm l ap soufri grangou. Nou dwe renmen manman yo, ba yo afeksyon, ba yo lanmou tout tan. Se pa sèlman jou yo toujou selebre fèt yo a. Yo merite respè chak jou. Pou sakrifis yon manman fè pou pitit li, p ap janm ka gen yon moun ki ka konpare l sou latè. Sèlman 9 mwa yo pote nou nan vant gentan demoutre sa yo vo pou nou. Gen manman ki leve chay lou, gen manman ki pran kòb eskont, gen manman ki leve bonè e yo dòmi ta. Gen manman, lapli mouye yo e solèy seche yo. Gen manman k ap vann chabon. Gen manman ki se madan sara, genyen ki se ti machann. Konsa tou, genyen ki se avokat, ki se enfimyè. Tout ap travay pou pitit yo. Se vre, yo gen diferans nan sa y ap fè e nan sa yo ye. Se vre, gen manman ki pòv, gen manman ki rich. Men, yo tout gen menm respè, paske yo tout se manman. Manman, mwen renmen w. Kesyon m ap poze nou, ou menm k ap gade videyo sa e k ap tande, kiyès moun sou latè ki kapab plis renmen w pase manman w? Dezyèm kesyon, ki bagay sou latè ki kapab konpare ak yon manman?